As-salamu alaykoum, internet yo Senn Media TV. Nyon gen lenn dija je fël, te di lenn wak gen wèy di abonè tu chan bi. Vide wèy tabit gaye bè lenn kèy fate, dè lenn kèy emè. Bou bach, abach, abach. Dapre informasyon yè khametensi jelenden ko, ti sit bè yè khametensi mwèy Desport SN, nè nan alou sisey, List bi yon chame ten si in shal la moum le gen ne soube ti adyuma bi. List bi 26 jor nyonm nyote naranek. Wala voilà, 26 si jor nyote naranek. Nyone nek Alou Sissé. Uh, wanat negi nou, nyon chame ten si dal nyonek fi Senegal jifu futbol. Mou yufut lokal bi. Alou Sissé daflen de zapewat listem bi. Ben jor lokal douten ek, paske Amadadouf biye hamete nisi, moum jor lokal la next generation foot, kom nime len kwa kheye boud ki dembe, el taktiko konveke wouko. Men ek defnoko, ti liste datante bi, nenen nou stamit gayne genye ham mouy boula diya, temne pou fite salen netena, moum nou stamit ken douko giste liste bi, ndak alou sise, douko konveke moum boula diya, gajna foutbol, gajna bom ame jafe jafe. ak klb mbob yon kameyten si mwen salen neta nan, antou ka li gay ay tom bolo yon kameyten si, den chidon nyawat, moun nyal list bi yon kameyten si, in shal la, nyon voilà, kwa yon khar, wala Senegal e yon ek, di kwa khar pou baka bakme, in shal la, soubale te ady maji, a pati de 10 e. Bude gay ne Senegal gen yon kameyten si mwen Sheik Kouyate, Sheik Kouyate ne gay 2014 la demon cha prime likbe, 2014 ou 2024, moun Sheik Kouyate fof le jorante, aktyalman ek, Jogat Nation Nottingham Forest, Ajan Libre le, on se pa, beden klub Angle di nou kosenye, walo kouyate dey genne chapra yemelik bobo. Me gaye 2014, 2018, che West Ham United la ne kon mounen ke klub mboun jeku, fof che Angleterre. Che kouyate jongen te folu tol lo, 147 mat. Dougol folu tol lo, 15 bi, moun genne Senegal gi, def euh, 8 pas de tiziv. Boudéne kristal palas bi, yon chame Tennessee, moun fala ne kon, genna ou bom jogye. Euh, Chez West Ham, Monégasque a en 2018. En 2022, il a joué 141 matchs. Dougal fait ok, 3 log buts, membre de Sénégal Def Dave lauto ok, passes pas décisives face Crystal Palace. Grenade a été bâché Nottingham Forest. En 2024, il a joué 36 log ok, 36 matchs. Dougal fait bien le but. Joe trouve passe décisive actuellement. Guy, il a joué Agent libre. Koubege Miladat Arin, moun goko dem jeli, moun le kapiten du Peuple. Bude ane Gaye Mbaye Djanj, moun mange yengal Arabi Saadet, moun koy tot. Gannan bon mou yege, klubon bi hameten si moun Al-Kadisya. Ti premier divizyon ba, bapade Darlene di jelol, championan, bou, devyem divizyon ba, Gaye Mbaye Djanj mange yel kontine, diwane bopom, dem moun ak don don jongante. Sen 33e journe, nyom lak Al-Kadisya, nyon demon fek Al-Azer FC, men nyon Al-Kadisya, nyon Amdam.

mën nañ ni gars accord total amna, moy mooy maanaam daal waxtaan nañu ba déggu wala gars yi mu nekk accord de principe ci diggante compagnie ak club allemand boobu nga xamante ne si mooy Bayern de Munich nee nañ nag Bayern ñoom 10 millions d' euros la ñu bëgg a fay club Vincent compagnie muy bërn lay mais gars yi lay dafa bañ ñoom 20 millions d' euros la ñuy laaj voilà pour bàyyi seen entraîneur bi mu mën a dem foofu ca Bayern mën nañ ni daal gars yi diggante bi actuellement bu dee ci club beeg antreneur bi, mwen bayern ak kompani, akor amnatya, mwen ti digante nyari klop bi, mwen bayern ak Bernley, nyom waktan pou fof la deseye, paske nyi, bayern, 10 milyon lenn propouze, kom nye mwen lenn kowakhe, nyi nga kame ten si, nyo ywa, Bernley, dono bag bayern, dadu double sombo, bodefko 20 milyon doro. Boudé West Ham United, mwen ansen klop bou chèk kouyate, nyom lenn kham gani, Euh, tèk gè nan yu mwèz bòfè ne kon, lèy gèy lòp tèk gèy, mwèm lèy yu indi. Wala gèy lèy gèy jilèn, lòp tèk gèy, mwèm nèk antrenèr bou West Ham United, kom nèk an kou gèse nèk gèy mwèm teknikèn bi, xa tim nè kontra bi, yon kèmè ten si, mwèm mwèm dòk chit digèm tem, ak klèp angle bi. Boudè nèk, yon kèmè ten si, nyom nyon di, wa FC Barcelona, nyom kèm gen yon mit, danonè, chou woutouk antrenèr, fè Amnen no yu dego. Men ak gaye gannaw dego bi. Danye yi khar ni yi di Barca jel desisyon chi zavi. Mwen mananm dak ko. Gannaw nek bun ka dake. Mwen ansiflik defen yi nou chan Barca. Faskan gaye ansiflik. Gannaw wakon Barca kontakte. Prezante kou proje bi. Bam nangou. Amnen yon klub yo khamiten si yon kontakte wad nan fitik nisen. Alman bi yon ham mwen ansiflik. Ki klub yo yi bokne titel si. Men ansiflik defen bany. Ni mwen Barca la yi khar. Dè moun ak amon nan reynyon bo ak ham Dokon neti digante yen ni dirijan Barsa i Ag moun ansiflik Garnan reynyon bo ak moun ak gayi Ti le degwa ame Akor sosal dadi am Legi nyon Barsa dal li len dese Mwen reynyon bin yon wote se kek zavi Bou sezon bi diyeke Boun ke se kek zavi Nyon Barsa bou nyon da kek zavi Moun ansiflik moun dadi nyou Gel len gey aktuelman gayi mbir mi Fof la tol lo Barsa a bo moun ak nèren yon Joun nirneyen bi yon hameten si Demi ti final Europa League bi Dafo wane bopom dadi triple Loukman, Loukman nè gèy nè nè yu dèm bè, tè estat bè, amnè yu dirijan katalan, ay dirijan yu Barca yò kham nè gè foun. Nè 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 gè gann nou bè, nè zèriyan bè dè fè yu triple, mounè kou Loukman, fèm tol nè gèy Barca dal, nyon gè baye chèl lòl lòl, joun jòl bè yon khamen tè nè si 26 nan la am, mounè kou Loukman bòm yon khamen tè nè si nè zèriyan la, nè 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 yu gèy fèm tol nè, wè Barca nyon gèy tè mbè n Fofcha Manchester United tamit gay mouvman men na amtisen bambi. Paske kafane, di Eric ten ak, aktyelman Manchester United, nyon ki dohol dohol yon yon dal, nyon hameten si zanko baga dak. Dapre informasyon yon hameten si djangan nanko, ti media angele yi. Nenan nek gannaw, bunyo dak e Eric ten ak, dezer bi men na nye wat fofcha Manchester United. Paske moun dezer bi, kom nou men lenko wak e dembe, bebeten bip mbib, mwen yon, yon don, antreneur ou klub angele bom yon hameten si moun di, Manchester United. bu dee entraîneur bi nga xamante ne si moom ca OGC nis la nekkoon muy Farioli Farioli nag gars yi dem na foofu ca Ajax Amsterdam ba nee nañu sax du yàgg dara dina signé contrat bi nga xamante ne si moo war a dox ci digganteem ak club Nerlande bi mi ngi noonu gars yi Francesco Farioli da fayi sinye a Ajax Amsterdam, fimton ni nag gay teknikyan italyen yi, vreman da famel ne dal, nyom kleby dan le na tang, paske kleby yo bari, danye yi sinye, ay teknikyan yo kame tenisi, ay dom italy lanyou. Bude anak dom gamon bi, yon kame tenisi mwenye Pierre-Emerick Aubamba, yon mwenye D.B. yon kame tenisi, dugon lakorenti lik Europa bi, lol mwenye mwenye kadef mey rebiteur, wala gay D.B. ken dugoloko, koudoul oba. ti lig ourapa bi, lolo gayi moun moun tak moun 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 gamon bi, moun moun jouro olimpik damase bi, moun nek meyer biter bou champion, bou kompetisyon ourapen bobo. Bouden ak poutye bi, ham moun nef avtyaga Atlanta, moun nek Juan Mousso, Mousso nèk gayi moun, dem moun defa def klentit ti finalou ourapa lig bi, loun men li nèk gen nan amm, Depi 2018, wala voilà, obalak bou atleti koda Madrid, moun kadefon 2018, depi bo belegi, final Europa League, portier bo hamiten si Goulou na korek, dina ankesi bi, de moun ak gay moun mou euh, an, mousou Goulou na, ba mati bidye, ankesi oul bi, mouda adi refkelen chit bo ham, bou lèr nanye la. Atakan bi, hamiten si moun espanyol la, moun ek Khosoulou, nek Favtereal Madrid, Khosoulou nak gay nenenyo, moun ek nene vestyer bi.

nena real dafa mosa nekk nek rêvam nena nak real biñu ñëwé nena mbir mi amatul woon tànn lenn la woon mooy dem réaliser sa rêve li nga xamanteni ci si, moom nga doon bëbëd bu ñëwee sa kanam ñu ko ak yeneen ak yo xamanteni ci si daal lool newul woon sa bëbëd yow sa bëbëd ngay dem jël directement mu ni moom tànnula wala tànnul dafa uh, topp li nga xamanteni ci si, mooy bëgg bëggam Top li an kame ten si mwen revan, moun jodrig li an bo mwen kame ten si mwen endrek. Moun rotol kat di yo yo, mwen ginon ni gayi Sen Media TV le. Wey len, di abone, di eme, blen nekho samet ngen di. Par aje.